Kèt mesye, depi maten m ap mache pou m jwenn kote mezon Sinyal la ye la men m pa ka jwenn li men telefòn sa ap ban m pwoblèm men kèt. Men kijan misye ye menn, depi maten m ap mache men. Shit, jodi a jounen an pa pote fwi non papa. Depi maten m kanpe la m pa ka fè yon kou menm non. Shit. Gad lè l ye menn, m pa ka fè yon kou menn. Shit. Kenpòt moun m jwenn la m ap kase kou l sèk. Kenpòt sa l ye a, jan l vini m ap pran l papa. Mèt gen prizon nan bagay yo m ap jere l. Oh! Yo, patnè! Oh, mafya sa gen la? Sa k ap fèt la menn? Ou poze frè? M poze menn. Yo, yon pwoblèm m gen la menn. Depi maten m ap mache menn pou m jwenn kote mezon sinyal la ye la menn pou m achte nenpòt pou 10 goud, 15 goud m met sou telefòn nan. Paske m gen pwoblèm sinyal nèg. Ou serye? Wi monchè. Nan pye verite w la frè m. Se mwen ki mezon sinyal la menm menm. Wi se mwen ki bay sa. Mezon sinyal la? Ya, mwen ki bay sa ou nèt frè m. Enben, pou konbyen pwopi w ap ban m la? Piti, m pa konnen kantite w genyen an, m ap jere w frè. Ou mèt fè yon ti bagay pou mwen menn. Yon ti sinyal? Wi. Sa vle di konbyen kòb ou gen nan men w la frè? Ah monchè, m ap ba w 500 goud. 500 goud sinyal? Wi. Oh, ou alèz frè m. Yo, sa vle di wè depi w benyen ti bagay sa ou gen moun nan zòn nan ki benyen sinyal, ou deja nan pye verite a. Sa m ap mete pou m ap mete pou yon mwa. Ban m di w frè, m tèlman ba nèg sinyal, m konn ba nèg sinyal la, li kanpe Ayiti la frè m. Epi, li pa ouvè entènèt, li pa anyen, l ap kominike ak moun Ozetazini sou WhatsApp. Kenpòt kote ou ye. Kèt, gad on pawòl mesye. M jere sa byen frè. Sa vle di mafya, sa vle di mafya koumanse mete lajan deyò paske mwen lè m fin bay sinyal la w ap wè tout bagay afiche. M di w men. Wè la m pral fè afè w moute 7 G la frè m. Koze wi papa. Ou pa konn de siyal sa 7 G a? M tande y ap pale de 7 G a men m poko gen sou pa m nan. Sa vle di ou deja wè sa k pase la? Ou wè y ap moute? Ou konn nan ki fin ba sinyal la. Oh. Frè. Jere w, jere w ak sa menn. Alèz wi frè. Yo, e menm gaye wi menn. Ah, pa cho non mafya. Yes. Ya, ya, si pa gen fòm nèg sa yo, kòman m ap fè viv nan peyi a? Gad jan m fon 500 goud chèch la menn. Yo, gad on mafya. Li pa gen sinyal pou m vann li sinyal. Yo, kyèt manman misye, m tou ka yon fwa menn a 500 goud sa. Shit.